Mwen menm Richard Orléans. Oh, maestro! Maestro, sa w ap fè w ap dòmi lè sa? Se yon vizyon mwen t ap fè la. Mwen fè yon vizyon. Òkès Manyèl debake nan vil la. Nou deja rive. Òkès Manyèl debake nan bouk la. Nou deja rive. Pwofèt Bondye a deja rive. Nou deja rive. Mwen menm Richard Orléans, mwen gen kòm responsablite pou m fè w konnen yon vi san Jezi se lanfè dirèk. Mwen fè yon vizyon, mwen wè se Lisifè ki nan mitan lanfè k ap rele anmwe san sekou. Ki nan chodyè lanfè, l ap rele anmwe san sekou. Pandan menm l ape rele, yon lòt bò li t ap rejwi. Pandan menm l ape kriye, yon lòt bò li t ap selebre. Paske lè li ape gade, mezi moun k ap al nan lanfè. Paske lè li ap kontwole, mezi moun ki akonpaye. Mwen di w li nan woulo. Li nan woulo. Mwen di w li antrave. Li antrave. Lisifè w ap adore a. Li nan woulo. Lisifè w ap sèvi a. Li nan woulo. Sèvitè Johnny, bèl touch pou Jezi. Ah! Lè jou sa va rive, Lisifè ap pase chache w. Lè jou sa va rive, Lisifè ap pase chache w. Ou te mèt kache anba lanmè, l ap pase chache w. Ou te mèt kache anndan legliz, l ap pase chache w. An verite, l ap pase chache w. L ap pase chache w. An verite, l ap pase rele w. L ap pase rele w. An verite, l ap pase chache w. L ap pase chache w. Ou te mèt te majistra, l ap pase chache w. Ou te mèt te depite, l ap pase chache w. Ou te mèt te senatè, l ap pase chache w. Ou te mèt te gwo chèf leta peyi m lan, l ap pase chache w. Depi w pa gen Jezi nan lavi w. L ap pase chache w. Depi w pa gen Jezi nan lavi w. L ap pase chache w. Depi w pa gen Yahweh nan lavi w. L ap pase chache w. Ti gita pou Kris, fè l byen pou yo. Pou Kris. Ha! Salmis Etienne Odelin, bay yo nan woulo. Si yo pa repanti. Mesaj la biblik wi, ouvri bib ou nan Jan 14 vèsè 6 la. Mwen pral di yon ti koze, gran nèg yo pral fache. Mwen pral di yon ti bagay, gran nèg yo pral move. Ou te mèt te milyonè, depi w pa gen Jezi, se pa lòt kote k ap tann ou. Se lanfè. Anmwey, se pa lòt kote li ye. Se lanfè. Adye, se pa lòt kote k ap tann ou. Se lanfè dirèk. Ou te mèt te gwo pastè, ou te mèt te milyadè, ou te mèt te dyak legliz. Depi w pa gen Jezi, se pa lòt kote k ap tann ou. Se lanfè dirèk. Anmwey, se pa lòt kote li ye. Se lanfè dirèk. Adye, se pa lòt kote k ap tann ou. Se lanfè dirèk. Ay, se pa lòt kote k ap tann Lisifè. Se lanfè dirèk. Anmwey, se pa lòt kote k ap tann Lisifè. Se lanfè dirèk. Anmwey, se pa lòt kote li ye. Se lanfè dirèk. Hey zanmi pa m, sa genyen? Kòman ou ye? Tout bagay byen? Monchè, m ta renmen pou aksepte Jezi nan lavi ou. Silvouplè, paske l ap bon pou ou. Se lanfè dirèk wi.